Jak, Jak, Jak. Sa k gen la baz? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Poze. Monchè, antanke patnè m, ou konnen nou leve nan katye ansanm, men. Tout ti bagay nou, nou fè ansanm, nou toujou manje ti grenn diri blanch an nou ansanm, bagay sa yo. Nou t ap manje, w ap manje ti pate, n ap manje ansanm. Monchè, m ap lage m Nikaragwa, wi. Sa w ap fè? M ap lage m Nikaragwa, ou konnen sèl kote nou grandi. Ou konnen majorite nèg k ap vwayaje, yo pa janm di nèg yo leve yon sèl kote, sa e lè yo pati. Ou konnen, ay nèg sa yo fè nan ipokrit. Mwen menm m tou di w sa, pate a gou wi frè m. Eh, pate a gou. M ap lage m Nikaragwa. Ban m di w, lè nou prale, lè nou tout ap kite peyi a konsa, e timoun k ap vin dèyè yo, kiyès ki pral ba yo edikasyon? Monchè, ou konnen peyi nou pa bon. Ban m desann. Peyi a deja pa bon menm. Ban m bon. Monchè, ou konnen peyi nou pa bon. Si peyi nou te bon, nou pa t ap janm pati, non. Nou pa t ap gen lide pati. Peyi nou pa bon, pa gen travay. Non, jamè. Bagay yo bon tout kote. Sa fè m ap lage. Jamè. M al chache yon lavi miyò. Jamè. Monchè, m tou ale, papa, m pa rete. E sa m te pase di w, ou pa gen kèk Ban m ti kòb lage nan men papa. Non, m pa gon goud. M ale. Ok, pa gen pwoblèm. Gad tenten mesye. Nèg la vin di w l ap pati, li jwenn w ap manje yon ti pate depi maten m grangou, yon ti ji nan men m dlo, li nik parèt li pral vwayaje, li pran ni pate a, li pran ni dlo a, li pran ni ji a, l vire. Bon mezanmi gad yon peyi moun ap viv mesye. M'en ou gen pou wè pa pati l ap pati vre non, se ti pate a l vin pran nan men m pou l ale. Menm Loulou sa m pa konn sa pou m fè a Loulou ankò non. Antouka m reziye m a misye wi.